Jodi a la mesye se sèl mwen ki pi alèz la mesye, gad gwo bòl vyann an devan m mesye. Sa mesye sa son tomak wi. Li fèt menm jan ak tomak an mesye. Oh shit! M pa gen nèg k ap vin anmède m la bò sa, sa fè ke m fèmen pòt an m byen di pou moun pa vin anmède m la bò sa. Nan m gwo. Kiyès sa k nan pòt la? Se kado wi, zanmi w lan kado. Ki kado sa? Ah monchè, entèlijan parèy ou a. Ki entèlijan sa? M pa konn kado a baz, ki kado? Ah l ap fè lapli deyò, èske m ka antre? Kado? Anben rantre non towo. Oh papa, gwo bòlò nan men w, kòman towo a? Gwo bòlò nan men m, gwo bòlò nan men m, oh kisa k gen man? Ou pa wè? M pa salye w non papa. Mwen pa pran frè w. E pa konsa non, nou te pale, nou te di septanm, oktòb, novanm, desanm n ap byen nèt ale ata 2023. Ou pa ka gen bòl nan men w kounya la pou vin ap pouse men m pou gentan pa vle wè m non sa k gen. Mwen pa m alèz avè w baz. M pa janm di m alèz avè w. Nou alèz, sa vre? Men sa devan vyann nan. Ah pa fè kado. Ah kado banm di w bagay, banm di w bagay. Wè se gon priyè k t ap fèt la. Pa vre? M te konnen priyè a t ap fèt. Anben, poukisa ou pa t vin nan kòmansman? Men m te di amèn. Kot amèn nan? An espri. Non, kado fè efò. Ah pa fè rizib Ah monchè kado fè efò, fè efò. Fè efò, fè efò. Fè efò kado. Fè efò. Kado non men. Ah banm ti zèl la. Ki zèl m bay bò la menm? Paralèl la. Non kado, non. Non m te vin konnen moun ki manje lakay nou an pa gen toujou prezan. Nou pase septanm byen, nou pase oktòb byen, novanm byen, e desanm nan sa e byen la? Lènmi. A kado. Bondye di depi yon ane pral antre nou de zanmi pa dwe ènmi. Kado, ou bezwen. Arès monchè. Ya ok, m ap tann ou banm, m pa rive lan kwit ankò. Kisa w te manje maten an? Maten an, tchaka wi nèg. Tchaka. A bon manje ou te manje, men atansyon m pa gen pwoblèm avè w, m ap ba w. Pandan m pral ba w li la, ou tande? Souke dlo nan bouch ou baz. Ah monchè m gen. Souke dlo nan bouch ou anvan m ba w. Sa monchè. Non, non, kado, souke dlo nan bouch ou anvan. Souke dlo nan bouch ou anvan m ba w kado. Souke dlo kado. Oh shit! Non pou kò bon toujou baz. Ou pou kò bon tann kado. Tann. Ou souke dlo. Wi. Tann, m ap kite bòl la non, si m kite bòl la, kado. E ki bagay w ap fè m la? Non, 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 pa fè m sa kado, pa fè m sa. Pa fè m sa. Se? Gad istwa nèg nan Sendomeng mezanmi. Ou sot souke dlo nan bouch ou, sa vre? Wi, m sot souke dlo. A men m pa depi lè w foubi djòl ou men. M pa foubi djòl. Bon, bon, bon. Kado pou foubi djòl ou sa. Pou foubi djòl ou, pa souke dlo nan bouch ou. Men souke. Men si m souke dlo nan bouch mwen, ok, kisa pou janm, mwen sa pou janm bwè? Ou bezwen dispoze m la paske m souke dlo nan bouch ou, foubi dlo. Ah monchè, a betiz avè m monchè. Ah men si ou pa ka ban m pou yon ti moso vyann, ou ap, ou ap. Ah men wi, si ou pa ka foubi, ou pa foubi dlo. Ah non monchè. Ou pa foubi dlo. Ah non, ou pa nan vyann baz. Kado, wè, ou pa ladan la. Mwen mete w la, ou pap manje, visye vòlè. Ah, e pa konsa non. Non, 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 pa pale sa. Mwen di, byen vann sa la, ou san la, vann e pa konsa non. Gè w ap leve la, twazyèm gè mondyal. Zafè, kado zafè pa gen, mwen t ale. Leve, kòm pèp te mennen w vini an, fè mennen w ale kado. Se yon blag ou ye. Sa, ou konnen m gen yon ti gason, sa pou li. Ou serye? Ah, monchè, kado, wè, banm di w, sa pou ti gason m nan, li la, paske te rele m, te fè non, sa pou li. Wi, kounya la, se pou pase, fèt la baz. Kouri baz, mwen kouri. Monchè, si se pou nèg sa yo menm, pa gen nèg k ap wè nèg sa yo baz pou pa kouri. Ou wè lesansyèl moman la, on nèg ou t ap mache ou wè vòlè, pa kouri pou vòlè. Depi w ap mache ou wè lapopo, baz, monchè, si w t ap kouri 50, mete 50 sou li ankò, paske m kouri avèk 100 devan. E kounya la menm, e fen mwa la, ki pwogram, dènye pwogram ou gen pou atis la la? Monchè, men monchè, m gen yon pwogram baz pa m. Monchè wè de ti fanmi ki anfas mwen an. Monchè se li m gen pwogram nan tèt mwen pou m ay koze avè l, pou m wè si m renmen avè l, mwa desanm nan pou m fon sot avè l. Paske. Nan pwogram nan pwogram w ap mennen oubyen? Nan pwogram non, sa vle di pou m sot avè l kòman? Oh shit! Yo pa travay la. Yo di y ap bay ban m yon likidasyon fwèyte menm. Kòm sa, sa vle di pou m ta boule menm. Dekwa sa, ou te gentan fè yon bèl travay si y ap ba w likidasyon. Ah, m pa fè travay non, men lòt jou m tcheke enjenyè a, li di m tcheke nan kont li wè konbyen kòb y ap ban m. Y ap ban m gwo 150.